guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a m pote yon lòt videyo pou ou. Videyo sa m pote pou ou an, pa bliye abòne, pataje epi ban m yon like. Ou menm ki gon zanmi w, ki gon fanmi w, ou konnen videyo sa ke m pral pote an, l ap vrèman itil li, ou menm pataje l ansanm avèk li. E m di w mèsi avèk ou menm ki fè pati e la famille Merone 2022 e ou menm ki poko, kisa w ap tann? Pa neglije vini paske w ap jwenn anpil bagay sou chanèl nou, w ap jwenn challenge. W ap jwenn medikaman k ap vrèman bon pou ou. E w ap jwenn anpil bèl bagay, w ap jwenn konsèy, a, m pa ka pale. Ok mes amours, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Nou kapab wè jodi a m pou kont mwen. E Meone al travay, se mwen ki la pou kont mwen k ap fè videyo sa a. Mwen pote pou nou paske e m la pou m ede nou. Menm jan gen moun ki rele m doktè, ou konnen nou fè tout, nou fè tout nèt. Ok, jodi a videyo mwen pote pou nou, e mwen pote videyo sa ni pou fi ni pou gason. Ou menm mesye yo, lè w sot fè bab ou e vizaj ou gen bouton, gade videyo sa, l ap vrèman bon pou ou. Ou menm medam yo, vizaj ou gen bouton, gen dwa avèk yon savon ke ou sèvi, e savon pa fè w byen, li ba w bouton, oubyen gen dwa ou alèji avèk yon bagay, ok, paske yo toujou di w, vizaj ou se paspò w, pa vre mes amours, vizaj ou se paspò w, sa vle di ou dwe pran swen vizaj ou, sa vle di vizaj ou, ou ka yon fi pou vizaj ou chaje bouton, sa vle di vizaj ou grizon, li pa bèl, li gen tach, li pa bèl ditou, ok. Videyo sa m pote pou nou jodi an, nou pral gade tout sa ke m pral fè yo, nou pral gade yo ansanm avè m, nou kapab wè m vrèman natirèl. Wè. Resèt sa m pote pou nou an, li k fè m bèl konsa. M pa nan mekòp, m pa nan anyen menm, natirèl. E tout sa m pote pou nou, se bagay natirèl. Ok mes amours, nou pral swiv videyo sa ansanm avè m e m pral montre nou sa ke m pral fè an. Sa m pote pou nou an, ou pa bezwen di m pral achte anpil engredyan pou m fè l nan. 2 sèlman. 2 engredyan k ap vrèman itil ou, ki kapab fè, k ap fè vizaj ou vrèman bèl. Ok mes amours, jodi an resèt ke m pote pou nou, m pral montre nou l, ok. N ap swiv ansanm avè m mes amours. M pral montre nou sa, se kòlgat. Ok, kòlgat nou bwose, nou toujou konnen e kòlgat lan sèlman bwose ke nou bwose ansanm avè l, nou pa fè anyen ansanm avè l ankò. E poutan kòlgat lan li vrèman bon pou plizyè bagay, ok. Li bon anpil, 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 anpil fanatik mwen yo. Nou pap regrèt, ok. Ou menm ki gen kòlgat, sa ke m pral fè a, se avèk kòlgat pou fè l. Pa mete lòt pat ladan l, se kòlgat. Nou kapab wè sa, menm lè nou pa wè non l, ok. Sa se siwo myèl. Ok, nou konnen siwo myèl vrèman bon pou vizaj, ok. Kèlkeswa e tip de tach, lòt bagay ke ou genyen ki te vin nan vizaj ou, e m konnen l ap vrèman itil ou. Ok mes amours, nou pral swiv. Men ni 2 engredyan sa yo, mwen pral itilize yo, nou pral wè yo ansanm avèk mwen mes amours. Ok, pa neglije gade videyo an. Kounya la, mwen gen yon resipyan. M pral pran tou lè 2, ok fan, m pral pran tou lè 2, m pral brase yo ansanm e m pral montre w ki mèvèy ke li pral fè. Paske mwen tout sa m ke m ap fè, m toujou prè pou m montre nou. M pa fè yon bagay pou m pa montre nou mes amours. Ok koukou? Sa se siwo myèl. Ou menm tou, lè w fin fè l, ou fin bat yo ansanm, ou pa ka fin sèvi avèk tout, pran rès la, mete l nan yon frijidè, konsève li mes amours, konsève li pou kapab toujou sèvi avèk li. Ok guys. Wè fan? konnen mwen menm m pap pote nenpòt bagay pou nou mes amours. M ap toujou pote bon bagay pou nou ki vrèman bon. Wè. Nou bat li avèk siwo myèl lan. Ap kontinye swiv avè m mes amours. Mini guys. Rès sa ki rete an, m ap mete li nan frijidè pou mwen kapab toujou konsève li, pou m kapab sèvi avèk li fann. Sa nou wè guys? Vrèman bèl. Natirèl. Ou menm ki poko gon mennaj, m kwè depi w ap pase bagay sa nan vizaj ou, ou pa ka pa gon mennaj. Ok fam? Regard. Vrèman bèl. Pa bliye, nou wè sa ke m sèvi yo fam. Wè jan vizaj lan vrèman fre, vrèman bèl. Pa nan mekòp, trè natirèl. Pa neglije fè l. Ou menm ki gon zanmi w ki gen, ou wè vizaj li gen tach, ede l, ok. Resèt sa pataje l ansanm avèk li, li pap regrèt paske li vrèman bon. Nou kapab wè vizaj mwen e m pa ban nou manti. E vizaj mwen vrèman bèl fanatik mwen yo. E pa bliye ou menm ki pral gade videyo sa, pataje, abòne, ban nou yon ti like. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Waw, m santi vizaj mwen fre. Vizaj mwen vrèman bèl. E m manke bliye e fan mwen yo, fanatik fidèl mwen yo. E resèt sa w ap itilize l 3 fwa pa jou, ok? Non, 3 fwa nan semèn nan, ok? Nan semèn w ap itilize l 3 fwa, ok? Itilize l 3 fwa pou vizaj ou. Fè yon kantite, ou menm ki pa gen frijidè, ok? Fè yon ti kras pou kapab e kite rès lan, oubyen pou kapab toujou fè l. Men ou menm ki gen frijidè, ou kapab fè yon kantite pou mete nan frijidè, ok? Sa vle di detanzantan ke w ap pase l. Si w wè vizaj lan poko fin bon toujou, si w wè pandan nan semèn nan pase 3 fwa, ou wè l poko fin nòmal, menm jan pa m nan vrèman bèl, ok? Kontinye fè l. Kontinye fè l, ou p ap regrèt mes amours. Ou p ap regrèt paske li vrèman bon. Pa bliye jan ke mwen di nou an fanatik mwen yo, abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje ban m yon ti like, ede m. Mwen gen pou m pote lòt videyo pou nou toujou. E m konnen lòt videyo m pral pote pou nou yo, ouff, m pa konn sa m te ka di ankò fanatik. Lòt videyo m pral pote pou nou yo se tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje fanatik mwen yo. Mwen renmen nou anpil. Jan ke mwen di nou an, se te la famille Merone ki te pote resèt sa pou nou. Nou kapab wè, jan ke m te montre nou an, se Colgate, se siwo myèl, ok? Ou menm ki Brezil, w ap jwenn siwo myèl. Ou menm ki Ayiti, m konnen w ap jwenn siwo myèl a gogo. Paske m konn ap swiv, e m gen sou yon aplikasyon ke m konn ale TikTok, gen de seri de medam ki konn ap bay tèt yo pwoblèm paske vizaj yo vrèman gen bouton, vizaj yo lèd, yo pa konn sa pou yo fè ankò, paske tout sa yo pase, li pa fè yo byen ditou. Vizaj yo gen bouton, yo santi yo pa byen, moun yo se oblije pase mekòp, pase poud. Ban m di w sa avan ke mwen tèmine avèk videyo an, ou menm ki gen tach nan vizaj ou, pa plede pase poud, ok? Toutotan w pase poud, paske gen moun ki alèji avèk poud. Toutotan w pase poud, se lè sa w ap fè bouton yo sòti plis. Se lè sa w ap fè bouton yo vin egzajere, ok? Pa pase poud nan vizaj ou, ok? Pase ti bagay natirèl sa yo, ou p ap regrèt, yo vrèman bon, jan ke mwen di nou an. Pataje videyo an pou mwen, abòne, mwen renmen nou anpil, mwen gen pou pote yon lòt videyo pou nou. Ciao!